Sa tan sa menm, nèg la mete w la menm. Yo, yo, yo. Yo, sa k pase? Baz. Dat ou mete m kanpe la, ah, ni mwen, men mwen m ta fè anlè a menm. Sa k pase? Sa w konnen menm, m fèk gon ti fanm m avè l la menm. Men baz, m bon poko rekonèt manzè, men manzè a di m pou nou wè talè menm. Sa w ap fè pou w wè fanm nan monchè? Non, sa w konnen m bezwen kèk rad pele nan men w menm, avèk yon tenis baz. Oh oh, koupe, ou mèt koupe l wi. Monchè, depi lakay mwen vini, w alèz monchè. Menm si lè w pran yo pa vin avè w, men m ap di w monchè. Koze k gen isi? Jere. Èske w pa konn pran yo pou mwen? Ok, w ap jere m. M ap jere w monchè. M pa ka kite w pran M ap sòti bò 5 è, bò 2 zè m ap bwè lakay ou. M poko konn fanm nan non papa. Manzè di m yo te Ayiti yè. Piga w pran nan zorat non papa. Non mwen, m poko nan zorat. Ban m lage de ti jè. Men m bwè de rad yo nan men w talè. Yeah. Ok, respè. Tcheke m. Yeah. Kot manzè la talè la? Loray. Oh, ou wè chita kounya la? Ah, poze m la m ap pran ti lè. Bon, ale, gade, ou patnè m k ap vin tcheke yon bagay la, ou vin pale telefòn nan. Ebyen mete l la menm. Pa bliye non. Ebyen ok. Ok. Yo! Frè pa m. Men m nan koridò lakay ou a wi menn. Kyèt menn, m ap bay ti sè m nan ba ou l pou mwen pase m pap la menn m okipe. An, ebyen ok. Ti sè w la la? Wi, lakay la wi. An, ebyen ok, ebyen ok. M te, m ap, m ap rantre nan koridò lakay ou a la. Mwen di mwen ki vo. M ap fè l ban mwen. Onè! Wi. Ee, ou ben, MKD te voye m pran nan men w la wi. Ah ok, m ap vin avè l. Sa mete m yon bèl rad, m konn misye gen fresh li deja. Li pap bay kontra manzè la. Mete fra. M pa fò parèt fra kwa. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Ok. Mèsi. Bebe. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Men sa ke tye mal.